mwen m di, ou pa wè kòman ti fi nwa ki gen gran cheve a, ou pa wè kòman ti fi sa pa kite lajan nan pòch a nèg? Fanm sa se mache l ap mache piye nèg nan tout lari a. Enben nèg li pap viv. Mache fouye antre men nan pòch a moun yo pran lajan. Mwen m pa konn fi sa mwen m pa konn menm sa. Gen nèg granmoun la ti fi sa pat bay kenn edikasyon menm non. Paske ti fi sa pa vle kite yon nèg menm nan peyi a se mache fouye. Wap wè yo pou kenbe nan pòch a nèg. Moun nan ki nan pou bouzen an se konsa li ye. Wi yo bay kenbe nan pòch a gason. Moun nan ki nan pou bouzen an. Li pa envite menm. Non li pa envite e li ka pran maladi. Wi li ka pran maladi. Lè w gade mouche k lakay oubyen mennaj ay lè w gade tiye yo, i tiye yo, i tiye yo nan lòt kouch ak nèg paske li pa envite. E bouzen an, e pase. Mezanmi, mache kole nan nèg. Ah. Hey! Men zen. Nèg, mwen i pase la, kèk nèg la i fouye wi. E sa i te ankò. Kèk nèg la i fouye. Ou pa jan i pase byen chèl, byen. Wi, l ale, y ap kenbe men, y ap kenbe men. Si tèlman i konnen sa i fè, ou pa i pase, i kwaze nou. Ja n ale, n ale, n ale, ou deja wè kisa moun nan fè, yo deja wè kisa l ap fè. Li pa bon nan peyi a menm, non peyi a pa ka bon menm. Li pa bon maladi. Wi, nan pòch a nèg y ap kenbe. Wi, nan pòch a nèg y ap kenbe. Mesye, dat m ap tann misye la, misye pa janm vini toujou menn. E m prese la menn, m gen bagay m al fè lakay la menn. M pa janm ka wè misye. Kote m prale? Dat m ap tann nèg la la, men mete m kanpe. M pou pa menm bon menm. Men, dat sa, m ap gad misye. Waw, gade misye la. Sa menm. Men bon bagay pou di. Men bon bagay pou di. Depi kilè? Depi lontan m pa rayi w. Non, ou pa ka rayi m, petèt mwen m pa konn rayi moun. Bagay konsa m te ye, sa k ap fèt? Ah non. Sa fè lontan m pa wè w. Gen moun. Sa pa pwoblèm, m kontan wè w wi. Yon pwochèn fwa. Jezi, gen moun la wi. Waw ti manzè gen gou wi mesye li anfòm wi. Sa menm banm kòl patnè banm wè banm wè sim ka rele misye kot telefòn mwen oh woy Mwen rele telefòn mwen sou mwen mesye gad yon koze bon ok poul konn ap jwenn manzè banm al lakay la nou konn ap jwenn manzè paske manzè pa ka fè mache sa sa ke vin kole sou mwen esal te bezwen fè gad yon koze mesye oh pa gen pwoblèm m konn kote map vini banm al lakay la. Oh madanm, sak gen la menm pitit? Ah m pa janm wè w. Hey, mezanmi, koulè pye, koulè tèt mwen sa ap fè m menm. Di m non, sa k regle pou ou menm madanm? Oh, moun ta w, ou moun ta w. Ki bò sa pitit? Nan moman ou zong tout kenbe la. Ki bò la pitit? Oh, kanpe byen sere, m pale w. Epi m avanse kote l ou konnen. M konnen w wi ou vòlò e pa chat ou ye. Nan ki bagay konsa ou vin antre? Sa ou menm se konsa m konnen sa de ou deja. Apre sa pale m de ou menm nan Mimi. Jezi yap bat ou anlè. Bat mwen ki bò? E kote w prale la kounya? Mwen m pral brase yon lòt kote. Ann anbrase men. Komite ah si w pa kale jou y ap kale jou. Lè yo bat ou tou, a konnen, mwen pa dja wè m gou a m pa ka goumen men gwosè m. Bat mwen? Ki bò? Antouka. Pa gen pwoblèm papa. Mezanmi gad kòman manzè Woy! M pral de alèz avèl wi paske l ka gate m nan ti mès li a papa. Men gwosè m di yo kenbe m yo bat mwen menm. M al nan wout mwen papa. Oh, gad on moun! Hey! Kòman bagay ye pou ou? Anfòm? M pa janm tande w non pitit. E di m non, kòman tout bagay ye pou ou? Kòman bagay yo ye menm pou ou? Kòman bagay yo ye menm pou ou? Ah, m la, m poze m ou konnen. Sa k ap bay menm? Tout bagay anfòm boo. Byen ap wè wi. Ben m pa gen anyen pou m ba w non. Pa bliye m non. Non, m pa bliye w. Ok. Sa fè de. Sa fè de. mande pa bay kle. Bon, sou mawozo. Shit! Manzè konnen m pa gen kòb mesye, Dede a fouye m, di m pa gen lajan, konnen fouye m, m te gen gwo 100 goud la. Oh! Genlè pòch an m koule, m pa konprann. Gade devan m mete. Shit mesye, manzè ban m de dwèt wi men. Kèt mesye. Bon, m te wè fòse fòse pou 100 goud sa, m pap bay madichon non, men lajan non gason fè patay kole nan pòch ay. M konnen sa l ap mache. Man Didit, m gen mesye sa m avè anndan an. Mesye sa pa gon lòt moun wè sèl jenn fanm mesye sa ap frekante nan vi ay. Enben bon, mesye a deja granmoun granmoun nan ki jenn fanm pou li te ye? Sèl jenn fanm, mwen m tou prèt pou m ale pou m kite y. Fanm yo san ganyen ap an ganyen. Epi li pa wè sa man Didit, li pa wè sa. Sèl jenn fanm, ou mèt wè kenenpòt lajan nan pòch a miche, li sòti lè li vini, li rantre. Ou kite manje a pou li, lè li vini li dekouvri, li gade, li gen kote l ap manje. Enben fanm yo ki pran tèt li. On pati jenn fanm la, yo mete rad a yo, jip a yo, pantalon ra bonda. Kounye a depi li wè yo, li gen pwoblèm, li pase li teke bonda yo. Depi li teke bonda yo dja. M sanble, m si misye sanble renmen fanm anpil. On vakabon ye, on vakabon ye. Men m ap kite, m ap kite man 18 mwen m prale, m ap kite. Non, fè ti pale ansanm avè l. M pa gen pale, m ap pale avè l. Granmoun se wi, se non. Granmoun pa gen de koze non. Granmoun pa gen de pawòl. Wi, se sa. Lè w granmoun ou la, ou konnen se granmoun ou ye. Bonswa. Granmoun se granmoun. Moun nan granmoun se jèn gason e jèn fanm i wè. Wi granmoun i gade w lakay la tankou wè i pa gade w tankou wè se sa i vle nan raje a. E kounye a kòbèy la pa. M ap vini, m ap vini. W ale. Like, Kiyès i ye? I mèt gen kenenpòt lajan nan pòch a i pa pran sa ki anndan la non. Ou bay manje i pap manje, sa i vann dan la, sa l antre antre i mete yon rad oubyen i antre i dòmi. Men non i pa bon, e pou pale avè li. M pa gen anyen m ap di a ke ou deja wè moun lan deja vire tèt anba, miche pa gen chanjman pou li ankò. Ou konnen kòm i granmoun ou pa konprann, si w bezwen fè ekonomi, lè l gen ti kòb la nan men l la i pote l ba jenn fanm yo deyò. Se ou menm ki anreta wi. Epi anreta man jistis i ba ou wi. I pa ba ou wi. Se lè jenn fanm nan pase l ap di w konsa an men madanm a mawozo a wi. Men madanm a mawozo a wi. Atò woulili ou atò woulili w ap vire je gade i. W ap vire je gade i. Lè w pran telefòn a miche w fouye andedan kont telefòn nan. Men tout jenn fanm yo vwe sou telefòn a miche. Mwen frè menm gen pa m nan la mwen sa pa ka fèt frè. Lontan wi m te nan fè nwa men kounya li sa pa ka fèt menm ditou. Mwen menm man Jidi, Non je m klè mwen menm je klè. Peyi la, konsa m ap kite m ap tou ranje afè m, m ale, m ap kite kay jenn fanm yo Lili a okipe. Non, kingo bay legen sa. Legen sa kingo janm fè di w ap kite kay pou jenn, pou gason. Gason pou kite kay la pou. E konsa sèl jenn fanm l ap pran an. Wi man Jidi. Bon man Jidi ou konnen se pa moun sa yo ka nan lari a k ap mache toutouni an. Enben se sa menm wi, ou kapab wi. Sa kapab se yo. Paske ti fi sa pa kite lajan nan pòch a moun. Kapab se yo menm. M wè ti fi a pwofil ay sou telefòn a miche. Ou pa jan ah bon. Sa te bezwen di. M wè, m wè sou telefòn a miche. Sa w te bezwen wè la. M wè. Mwen m pa di anyen. Antouka mwen sèl sa m te ka ba w konsèy, lè w kouche ansanm avè mari w, mete nou kouche pale. Lè m kouche ake i vire tèt a anba, m vire tèt anm anwo wi. Non nou pa dwe fè konsa. Ah bon. Antouka m ale. Ebyen man Judith mwen byen kontan wè w wi. Ok cheri. Ebyen m ava wè nan jou yo k ap rantre la ne cheri. Ok doudou. Ebyen ok salye lòt moun yo pou mwen. Dakò. Ok. Oh! Sa k gen? M pa wè w menm non. Ah nou la n ap gade. Pale m de ou non. Fanmi? Ah! Ou sanble yon lepè ki byen an sante wi. E vre? Sa k gen menm? Leve m ale wi. Li ale? Non, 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 m pa ka ret anpil deyò, ou konnen ke m gen timoun. Ou gen timoun? Non, lè fini tou m gon bagay m pral jere. Non, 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 non. Lè li vini, l ap mete m sou sa, epi lè l fini kouri l ale, m pa gentan jwenn anyen. Sa se lè li, on lè kòm m pa ta jwenn li. Si m ta jwenn li, monchè, m t ap dekabore l. Mwen menm, m ap pran kanmenm. Li mete m sou sa, lè l fini kite. Apa lepè a te gen anpil kòb? Mesye! Ay! Mete sa la. Bon sou lepè a. pral retire men w pou ou. Retire men w, retire. Enben, retire men w. Lage m pou m ale. M ale. Bon, m vini, m pral retire pou ou. Vini, vini, chèk mwen retire. Wi, m pral pran bagay la san m pa panse. Wè m ta pral fè ou devan, wi. Vini, m pral pran. Tout tan ou pa ban m pran sa m ap pran, ou pa ka sove. Gade w a, mesye, se pa m se tel Vini, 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 vini. Woy! Rezi yo. Gade pwoblèm. Rezi yo. Bon, la, nan kisa m pran la? Rezi yo, rezi yo. Rezi yo. Gade yon ti madmwazèl dous. Yo vòlò twòp. Li pa t konn si makout la te gen tanga ladan. Ebyen m pran l nan tanga. E konsa pou fè yo wi. Foure men nan makout la granmoun. Lapè pou ou toutan. Mesye, wè, mwen foure men nan pòch nèg, wè sa ki rive. Bon, m tou repanti. Zanmi, jan zanmi m yo pale m. Jan zanmi m yo pale m. Mezanmi oo, bon sa map fè la sè? Al nan lari a. Anndan m chita chita m la papa. Malè yo fè m menm jan a Chama. Chama li menm e vòlè lap mache vòlè a. Chita chita m la. Fè menm jan avèl non mwen menm. Oh Chama. Oh sa w gen yon delala konsa? Sa w gen pitit? M pa gen anyen non. E pou konsa? Chita non, chita. M pa ka chita non. E sa w gen? Ou pa chonje lè w t ap di m gon seri de bagay pou m pa fè, fouye men nan pòch gason. Pa konnen m kontwole pèp rele fou goumen l ap pale ansanm avè m bon jan. Jan m wè lepè a, m konnen m ka bon sou li. Oh, men m pa kole nan sa, nan djakòt lepè a. M te di w sa. Pitit. Mwen kole. Oh, ou pa wè sa misye fè m? Li pran m, li antrave m yon kote pitit mwen fin m rele, li di m konsa jan m te mete men m nan konsa pou m retire. Pitit, depi m rat m resi pran nan pèlen. Kisa w di m la? Lè m rive fini avè m wi. W ap ri? Bon m te pale w sa bon, bon e bat pou yo te bat ou, e pa sa pou yo te fin plimen w yo bat ou met dèyè l ankò paske m te di w non. Mwen menm, hum. Ou wè aprè jodi an, m chanje, m pa nan bagay sa. Pitit, pou sa lepè sa fè m, ou wè aprè jodi a, m chanje. M pa nan bagay sa yo ankò. Kòman? Nan fè tire sou mwen ou menm. Kòman lepè a tire? Fò di m pa kouri se tèt bat. Lepè tire, ou panse gen lepè tire pase jenn gason konsa. Wi, m konnen m ap di w jenn fanm m ye, lepè a p ap dire sou mwen. Sa pa ka pa ti fanm, lepè a kenbe m. Pou mwen mete pou m sezi, fò di kèk bagay lepè a bwè wi. Se kot telefòn nan l pran l nan men w tou? Non, telefòn nan la m sere l. Pitit. Woy! Mwen chanje w pral legliz kounye a? Oh! Nan ki bagay konsa w vin antre? M depale w. Ou wè lè moun pa pran konsèy? M di w pitit lepè a pran m gade l fini avè m. Mwen premye jou, premye jou m wè yon lepè paske m konnen lepè yo pa konn dire. Sa li m ba yon se prepare te prepare pou mwen. M ale. Epi ale non madanm.